Dayè, gade m gon mouvman ki rele gonfle venn, m pral fèmen anbasad la. Ou pa konprann? Yo pran pwent pou ou. Men yo lage w nan savann nan, yo di w, demele gyèt ou, al fè dcpj fè kazye jidisyè lan pou ou. Yo menm yo te sipoze responsab sa. 25 dola li lajman sifizan pou yo te fè tout sa a pou ou. Yo lage l nan men w, kounye a ou menm menm menm, fò w chache yon fanmi w Ayiti, yon zanmi w Ayiti, yon mennaj Ayiti, yon manman w, nenpòt sa. Pou al nan liy nan anbasad la. Se pa nan yon anbasad etranje ou pral. Anbasad lakay ou a, antanke Ayisyen. Ok, ok. E m oblije kanpe w la pou m esplike w fenomèn sa a. Sa se yon fenomèn ki trè byen òganize. E pou w vin nan anbasad la, li gratis. Men, yo kreye yon sistèm fò w pran lè. Kounye a, lè w ap chache lè w pa ka jwenn li. Yo menm ankò, yo bay raketè deyò a lè a pou vann pou yo. Li gratis wi, men e jwenn li an. Ok. E moun. Ou ka peye yon lè plis ke 200 dola ameriken wi frè m. Selon urgence ou. Ou pa konprann? Si se demen ou vle pase. Ok. Bon, bon. E moun anbasad la gen yon konsilè, li gen yon anbasadè. Sa k pase lè l ap tande medya ap di sa? Èske pa gen yon pwosesis ki met an pye pou di ke si w pa rele nimewo sa, osinon si w pa al sou websit sa, kèlkelanswa randevou w pran, li pa bon, pa al peye moun pou fè sa pou ou. Èske yo fè yon kanpay pou di ke fòk nou pa aksepte moun k ap pran kòb nan? Kote yo ankò? Ou pa konprann, se menm mafya, se menm ti gwoup mafya k anndan ki òganize yo. Ou ka rive devan anbasad la avèk yon foto nan men w. Ou rantre pou al fè yon tramite, nèg la di w non monchè, oh foto sa pa bon monchè, fò w al fè l deyò a. Men li gon nèg deyò a menm k ap fè foto pou li. Li gon pousantaj li touche pou sa. Foto moun la bon, nèg la di w l pa bon menm. Ou konprann? Ou vle di m kounya la, pase sa son gwo akizasyon, pase fò m fè moun yo konprann li byen. Moun ke leta ayisyen peye pou travay anndan anbasad sa, gen moun pa l deyò a pou travay pou li ki peye 2 fwa la valè pou bay sèvis ke popilasyon ayisyèn nan bezwen nan Chili ankò. Byen si, frè monchè. Bon, èske kote medya ki Chili yo, m kwè Chili gen de medya ki endepandan, ki ta sipoze fè dè envestigasyon e ki ta sipoze ka fè sa n ap fè la kounya. Eben, sa k fè mwen menm m koure pye m fon nan bagay la konsa? E medya yo wi, paske gen ladan yo, mwen menm m gen anpil tan bò isi a. Pa egzanp, Lifèt k ap di l vin la 2017. Lè Lifèt vin la, m te gen dizan la. Ou pa konprann? Se yon teren m konnen. M pa t panse, mwen menm lè m rantre nan konba a, m pa rantre konsa konsa. Se sezi m sezi wè abi a. Ayisyen k ap vann nan lari, Ayisyen ki pa pale panyòl epi se menm Ayisyen parèy li a k ap toupizi l. Koripsyon vin rive nan yon nivo ki tèlman wo, paske se yon peyi kapitalis sovaj li ye tou, kote ke se lajan ki fonksyone. Kounye a, tout Ayisyen ki vin la, Ayisyen ki vivan yo, sa yo rele Ayisyen vivan an, depi yo vin la, frè m, se toupizi y ap toupizi lòt sa k pa konnen an. Ou pa konprann? Paske menm nèg sa yo, frè m, yo t al kanpe avèk nèg anbasad yo, yo fè yo kado laptop, yo fè yo kado 200 mil peso, so yo pa, e sa k fè yo pa rantre nan konba a. Dat mwen menm m ap fè videyo, m poko janm jwenn yon medya an liy ayisyen, yon vrè medya isit ki rele m. Yon sèl blòdè k rele m. Avan yè pou fè yon entèvyou avè m, e misye, ou gentan wè misye se yon sòt de rastaman ki ta konn nan melanje afè moun, men nèg yo konnen, nèg ki koni isi yo, ou panse youn janm rele m? Ou konprann? Kote yo, yo se medya isit, yo gen radyo nan Kilikou la, y ap vann biyè, y ap vann sesi, y ap vann sela, y ap vann randevou. Ou panse y ap janm rele m mwen menm? Ou konprann? Yo gentan wè kijan m kanpe dwat, kijan m kanpe m kare. Sa ke nèg sa yo m pati. Dayè, gade m gon mouvman ki rele gonfle venn, m pral fèmen anbasad la. Monchè, yon gwo mesaj konsa. Sa sa vle di gonfle venn e ou pral fèmen anbasad la? Enben monchè, rezon k fè m rele l gonfle venn nan, m te ka ba l lòt non. Men m pa vle pou paske gen nèg ki vle li ba baton, gen nèg ki vle vin tire wòch. Bò isi a, ou pa ka nan boule kawotchou, ou pa ka tire wòch. Èske w konprann? Men gonfle venn nan, se yon kesyon de nou byen konsantre w rive nan anbasad la, nou pran tout pòt, nou soude, nou mare, nou mare tout bagay nèt epi gwo pankat isi a pa gen anbasad, pa gen anbasad ayisyèn ankò. Èske w konprann? Se fini, n ale mele gyèt nou jan n kapab, nou lage nan savann nan. Si se pou ti gwoup raketè k ap fè kòb, m prefere pa gen anbasad. Èske nou pa konsène e si yo rele polisye e yo gen dwa arete de twa nan moun sa yo paske ou pa ka. Ou pa ka soude pòt anbasad la, paske wi, se pwopriyete piblik tout Ayisyen, men si anbasad la rele polisye, pwoblèm nan ka vin pi angrave. Èske pa gen yon lòt jan ke nou ka batay? Non, men, non, men, tande m, frè mwen, se sa menm mwen vle, m vle eskandal la. M ta renmen konnen lè yon jounalis chilyen, lè yon jounalis etranje pral poze enbesil sa yo kesyon, sa y ap reponn. M ta renmen wè figi. Pa egzanp, wè dam sa a, manzè se yon nèg, gade, fòk m pa gen dwa di betiz sou platfòm ou an. Men se mwen ki konn kisa m santi, sa m ta di de manzè menm. Manzè san valè. Paske on moun, tande m frè m, si w al poze kandidati w kounye a ou tonbe vin prezidan Ayiti, ou pa ka pran pòz ou pa t konn pwoblèm yo non, si w te gen, si w gen foli prezidan nou, e paske w konn sa n genyen deja. Ebyen se menm bagay la, si Jovenel rele visa la chanseli ayisyèn rele Jovenel, vini vin anbasad Chili, ou pa ka di m w ap vini, ou pa konnen nou te flanke anpil deyò pou kadejakè, pou vòlè, pou fè krèy. Fò w konn sa yo. Ou pa ka di ou pa konnen ke, ou pa ka di m ke w ap vini ou pa konnen ke gen 200 mil Ayisyen, gen 50 mil ladan yo ke yo anba gwo menas pou yo ekspilse yo si yo pa gon kazye jidisyè. Si m ki, gade, imajine w, m fè eksprè m ba fi a lendi pase, a vandredi yè a pou m wè èske l ap fè yon diskou. Manman tenten an rive, e wè mwen, nou tout ap ekri lèt ap di byenveni madam anbasadè. Men mwen akize de resepsyon m pa wè non. Li poko pale avè nou, li poko fè, menm si se pa yon diskou, yon lèt, yon note de presse. Non. Frè m, ki jan w t ap fè vin anbasadris nan yon kominote ki gen 200 mil moun, menm yon ti dine, pa gen yon ti kwaze fouchèt, pa gen yon ti pale, pa gen anyen? Di nou si w ap vin fè avè nou. Di nou ke w konsyan de sa k ap pase a la a. Di ke w wè, pa pran pòz ou pa tande. E pa, nan videyo mwen m menm fè konnen m pa gen anvi sa nan anbasad lakay mwen. Men li raz pou chak fwa ke w ap pale paske m te poze yon chilyen kesyon, li di m wi, n ap ka ede w, men se lè anbasad ou a pa egziste. Paske lè anbasad ou a pa egziste kounye a la genyen de lòt dwa, gen yon lòt se de lwa de dwa imen ke ou kapab aplike pou yo kapab rezoud yon pwoblèm pou ou. Èske w konprann? Lè sa yo pral aplike tankou Ayiti yon peyi ki nan gè, nan sesi, nan sela, lè sa y ap kapab aplike. Men ann atandan ke w gen yon anbasad ki fonksyonèl, k ap resevwa lajan, imajine w, m fè yon bagay ke m pa t dwe fè, m gen madanm yon pwofesè, pwofesè nan lekòl, m gen madanm yon pwofesè ki zanmi mwen, k ap travay nan Banco de Chile a, ki montre m men valè lajan anbasad la rantre pa an, plis ke 1 milyon 700 mil dola. Sa yo pran tout pil lajan sa yo. Ou pa konprann? E, eskize wi, e, Bonbon? Yeah, n ap tann ou, Lifè. Wi, e jis avan ke n ale, w ale, bon, menm jan m te di l la, nou tout, nou di sa, nou konprann, se nou tout k ap viv fistrasyon an, mwen menm la, e sa byen, se byen domaj ke m pa kapab parèt nan ekran an de non vizaj, men, e moun yo konnen kiyès k ap pale a. Ben ok, pa gen pwoblèm. Kite m di nou, e ke pwoblèm nan, pwoblèm nan, li kòmanse lontan. An nou fè yon ti retounen dèyè Bonbo pou n ale an premye regilarizasyon 2018. Kote ke yo te pran 25 dola nan men chak moun pou yo te fè tramit, pou yo te fè pwosesis bòn vye mès lan pou yo, pou yo te fè dokiman sa pou yo. Gen moun ki al fè dokiman an, ki al bay anpwent, ki al pran anpwent yo devan, ki al pran anpwent yo nan anbasad la. Gen moun ki dòmi sou moso katon devan anbasad ayisyèn nan Chili. Dòmi sou moso katon nan ane 2018. Ayisyen. Sa vle di, ki sa k koz? Jodi a, pou soti, genyen yon rejyon, nou kapab di rejyon Los Lagos, Ayisen, Madjaganes, Bombo, pou soti ladan l pou rive Santiago, ki se kapital peyi Chili, ou kapab pran prè de 16 èdtan jiska 24 èdtan nan wout, si se nan bis w ap vini. E moun sa yo, lè yo soti jis kote sa a pou yo ale nan anbasad Ayiti ki nan Santiago, men ki valè tan yo pran. E se si anbasad la pa òganize l pou l ta fè sa ki rele konsil, konsilè mobil. Lè pa gen konsilè mobil, men ki tout sa ke nou pran. Ebyen, men ki valè tan yo fè pou yo rive anbasad la, e an menm tan tou, men ki mizè yo pase. An 2019, gen moun viza yo sòti, dokiman an pa ko vini sot Ayiti vin jwenn yo. Sa vle di viza a sòti, ok, ki te nan pou, paske te gen yon premye pwosesis de regilarizasyon an 2018, e se pa rapò a vi, dokiman sa yo ki pa kapab rantre vin jwenn konpatriyòt yo, ki fè ke anpil ladan yo te oblije mande gouvènman an avyon. Paske, nòmalman, m kapab di e yo ki te mande l. Paske yo te asepte ale. Ok? Yo, pifò ladan yo te retounen Ayiti. E, nou gen nouvèl, genyen ladan yo nou konnen ki mouri. Ki gen, ki pa t nan anyen men ki al patisipe nan manifestasyon an, ki mouri. E, jounen jodi a, sa ki preokipe nou, nou menm, antanke jèn, ki ap fè limyè, k ap eklere antèn sa ki pa wè yo, paske nou konnen gen moun ki la, ki pa vrèman, ki pa konprann. E lè w wè Bonbo di w sa, se yon reyalite, paske mwen menm chak jou m ap rankontre avè yo, m ap fè tramite pou yo, m ap ede yo nan sa ki gen a wè avèk benefis ke y ap bay nan peyi Chili. Jodi a ki sa k pase? Moun sa yo ki te genyen 2 viza ke prezidan an te ba yo. Yo vin rive nan yon moman, yo pa travay, se komès y ap fè, men kounye a, Gouvènman sa a toujou, pa rapò a nouvèl lwa ki sòti a, li deside bay menm moun sa yo yon nouvèl chans. Enben nan nouvèl chans sa a, li deside ba yo a, li mande obligatwaman fòk yo genyen viza, fòk yo genyen paspò valid e fòk yo genyen sètifika de bòn vye mès valid. Jodi a, li deja fè nou, e si nou pa twonpe n, jodi a 16. Manke 4 jou pou l fè yon mwa. Ok? Sa vle di pral gentan gen yon mwa k pase. Yo rete 5 mwa toujou. An nou ale sou pwosesis sètifika a. Li fè 2 mwa. 2 mwa? E pa, e se te avril, 20 avril. 20 avril, 20 me pral fè yon mwa. Avril, me. Ya, jiska oktòb. Wi, sa vle di yo la pou jiska oktòb. Mèt Abed, ou konprann dosye yo, frè pa m ou, Richard, nou, m vle pou m byen, pou m eksplisit ansanm avè nou pou nou konprann sitiyasyon konpatriyòt yo nan Chili aktyèlman la. Ebyen, moun sa yo, yo genyen 6 mwa sèlman pou yo fè pwosesis sa. Men pou yo fè pwosesis la, si jodi a yo mande yo fòk yo gen sètifika. Ki kote y ap jwenn sètifika? Anbasad peyi Dayiti nan Chili pa reponn, nòmalman m byen di wi, li pa reponn paske poukisa kolonbyen an li menm li kapab anbasad li a ka ba li l, venezelyen an anbasad li a ka ba li l, dominiken an anbasad li a ka ba li l, epi mwen menm ki ayisyen anbasad mwen an pa ka ba li, pa ka ban mwen l. Anbasad mwen an pa chwazi ban mwen l poutèt pou l ka ranmase yon kòb nan men m. Nou konprann mwen? Li pa ban mwen l jis pou l ka ranmase yon kòb nan men m epi pou l ka voye m al fè l ann Ayiti pou m depanse yon lajan nan DHL, pou m depanse yon lajan voye l ale e pou m depanse yon lajan pou l retounen vin jwenn mwen. E lè l rive ann Ayiti, si m pa genyen yon moun ki gen yon ti je, ki gen yon ti limyè, mwen oblije peye yon moun 200, 300 dola pou l al fè l pou mwen. E nan lè l retounen vin jwenn mwen an, li pafwa l konn rive la a, apre sa pou m pran yon lè pou m al legalize l nan anbasad peyi m nan ki nan Chili, li gentan espire. E yo mande m ni fòk li valid. Alò, men analiz la, men sa ki preokipe nou nou menm nan Chili aktyèlman la. Lefèt ou pale de paspò, e m t ap gade yon live ou t ap fè, kote ke ou esplike gen yon dam ki te mete yon videyo deyò kote ke l di l fè paspò, e li fè moun yo jwenn paspò a nan 20 jou. Pandansetan, nou gen moun ki gen ki di yo gen 6 mwa, 1 an yo poko ka jwenn paspò yo. E nan videyo sa a, nou gen yon foto ke ke ou te moutre. M ap, m pa konn si sa a. M wè l wi. M mute ou tanporèman, Lifèt. Men yon foto kote ke li di ke paspò a fèt anbasad Santiago. E ou sot di la, se Ayiti yo voye paspò a. E si moun sa ki gon vwayaj dajans ou kèlkeswa biznis ke l ap fè a, li gen otorite pou l fè paspò nan 20 jou, nan opinyon li fè, pou ki rezon moun ki ap travay nan anbasad la menm pran 1 an pou li bay Ayisyen yo paspò? Bon, se yon kesyon ki m parèt yon ti jan trè difisil pou mwen pou m ta reponn li. Men mwen menm, lefètke paspò a, li make anbasad Santiago, nou menm nou pral ba l sa ke nou menm nou konprann li an. Pa bliye, Bombo sot di nou ke lè ke ou menm ou bezwen yon lè pou pran, paske li nesesè pou ou. Pa bliye, nan Chili, pou travay fò w gen dokiman. Sa Bombo konnen l fen byen. Se sa k fè li menm li, jan w wè l ye l ap pale la, se sa k fè l konsa. Se paske l konnen l. E kite m di w tou, Bombo k ap pale la li menm, li gen rezidans. Li pa bezwen sètifika sa a. Li pa bezwen paspò sa a ou wè l ap goumen pou li a, li pa bezwen l. Li gen rezidans. Li pa bezwen sètifika a. Sa vle di se nan sitiyasyon l wè konpatriyòt yo. Pa bliye l sot di nou ke pafwa ou konn gen bezwen lè a, ou tèlman bezwen l pou pa gen tan tramite w la pa espire. Pou dokiman w lan pa espire, pou pa peye multa, pou pa gen difikilte, pou yo pa revoke w nan travay la, ebyen ou konn oblije achte yon lè ke ki gratis. Ou konn oblije achte l pou 50, 60 dola ameriken. Men, poukisa mwen menm mwen pa kapab jwenn lè sa a? E pafwa lè m moute sou sit la, lè a pa disponib, epi lè m kontakte yon moun, lè a disponib. Li menm li kapab jwenn lè a pou mwen. Alò, men kijan bagay yo ye. Anbasad la gen de fonksyonè ki gen moun yo k ap travay pou yo. Pa twò lontan la, gen youn ki sot renonse, ki se yon pastè, E genyen yon lòt sitwayen ki mete voice misye voye ba li deyò e misye tou mete voice sitwayen an voye ba li deyò. Sa vle di 2 moun sa yo, pastè a li menm ki t ap travay anbasad, ki te yon fonksyonè anbasad la, ebyen sitwayen an deyò a ap pran dosye nan men moun, bay pastè a pou fasilite dosye sa yo fèt pi rapid epi kòb ap fèt. Ah, pastè legliz wi. Pastè legliz, bon, kòb ap fèt. Epi, mwen menm ki pase pa vwa legal la, m pa kapab jwenn dokiman. Alò, men reyalite a.